This is the main event. So I was talking to Diana, which is Mary's first daughter, only one too. And then I just spoke with the son. And now, mommy, the last one. And this is the lady, and then Diana specifically, who managed to pull me out of Jersey, out of my busy schedule, to come here and then be partake. I said very well, be partake in such a nice event that mommy, Lucita, as a middle name, not middle name, this is like your, in like name that people know you by. In Georgia, people know you by Lucita, right? Yes. Okay. Guys, again, you know me, it's Frantz Paulin. My name is Frantz Paulin. You know, I'm always there trying to bring you the fresh perspective. So I'm doing these short little interviews with people that I admire. So sometimes we feel like we have to give importance to people that do like, who have a lot of money or do something big, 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 big. For me, in my book, that lady here, she's already important and she has done something very, very big. All right, so therefore I'm going to interview her. So Marie, introduce you to my viewers. Well, my name is Marie Lucita. Eskize vwa mwen, paske nou pa dòmi pou 3 jou. 3 jou? Yes, n ap planifye. E kòm mwen di, mwen se Lucita, mwen antre Georgia an 2002. E mwen gen yon biznis nan kominote an. E se mwen an tou, m se yon manman. Yeah. In 2002, so did you regret moving out from New York to Georgia? I don't use the word regret. M pa itilize mo regret lan nan vi pa m. Paske mwen toujou panse tout sa t fèt, se konsa ke li te ekri pou l fèt. Ou konprann? Paske m pa konnen kòman New York t ap ye. Men, lòske mwen te gen, lè m ap kòmanse vi mwen, mwen te jwenn, oh, I found the offer to move to Atlanta. A good friend of mine told me, you know, Atlanta is booming, this is the place to be. I didn't hesitate. I said, let me go see what's to offer there. And I think in life, you have to take chances. So for that reason, I don't regret my move. Right, so you came here in 2002. Yes. So pandan 2002 a, a nos jours, se lè sa ke w ouvè biznis ou an. Yes. Well, it wasn't business at first. When I came into Atlanta, I came to school. Mwen te vini nan Kennesaw State University, se lè la mwen te jwenn yon boost pou m te vin fè master degree mwen. Men lòske, when I came to Atlanta, I realized, okay, pa t gen anyen ayisyen. Paske m se yon moun ki renmen kreye. Paske m toujou di, si w nan mond lan ou pa kreye, you're not putting, you're not bringing anything to the table. You're just like a regular individual. So, kounye a lè m vini m wè pa gen yon restoran ayisyen. M di, m pa ka ayisyèn, mwen vin nan yon state, te kòmanse gen ayisyen nan epòk sa yo, pou pa gen kote pou nou manje, mwen si te gen lòt, but nan panse pa m, paske ou konnen, depi w fèt, within my reach, m wè l te difisil pou m jwenn, so m di ok, m te bezwen kreye sa. E alepòk, papa pitit mwen, ex mari mwen, li se yon businessman New York ke l te ye, epi kounye a, li t ap koze avèk mwen epòk sa. E mwen sonje, e mwen di l konsa, yon sèl jan m ap renmen avè w, se si w ban m yon restoran. Ok. So, ou renmen yon moun poutèt yon restoran. Wow, Marie. Gen koze, e Maken, gen koze la, gen koze. Mwen di l konsa, mwen bezwen yon restoran. Ok. Li di konsa, kijan fè nan tout sa w ka mande m, se yon restoran ou mande m. Mwen di paske mwen bò isit lan, mwen wè ke yon need pou li. E alepòk li rete New York. Li pa t menm bò isit lan menm. Kounye a l di ok, si m ba w restoran an, èske n ap renmen? M di, ebyen, ban m restoran epi n a wè. Ok. Kounye a vrèman vre, li te gen biznis li, li kòmanse ap fè antre sòti, li di w si restoran ap mache Atlanta? M di yes, l ap mache, depi w dakò, l ap mache. Ou konnen, depi m vle fè yon bagay, pa gen moun ki ka, paske se sa mwen gen lakay mwen. Yeah, yeah. Depi m bezwen fè yon bagay, pa gen moun ki ka kanpe m pou m fè l. M gen motivasyon sa. M gentan, woy, woy, depi l di, si se sa m bezwen, paske m gentan konnen se yon businessman, financially, he would be able to provide that. So I said, yeah. So, vrèman vre, li vini, li gade makèt lan, li di, nou ka fè yon restoran. M di, ok. So, tout tan sa, nou pa janm renmen. Tout moun Atlanta panse ke se mari m li ye, ke mwen vini Atlanta ansanm a mari m. Poutan non. Nou pa vini as a couple. Men, deep down, were you in love with him? Nou pa t renmen, ki in love ki gen? Non, bon, li pral ba w restoran pou te renmen avè l, se kondisyon sa. Non, nou pa t janm fè, m te di l tankou yon jwèt. Tankou yon jwèt. Se konsa nan lavi an. Men you were not that serious. Nan lavi an, mwen di moun sa, wè sa w di a bouch ou, si w pa fè atansyon, se sa k ap rive w. Ok, so at the end, ou vin end up renmen avè li. At the end, nou vin renmen, nou vin marye, kounye a m gen de bèl timoun sa yo. Epi, se tout story an sa. But, forgive me if I were to press, because se poutèt sa, wow, one interview. Was love part of it? Yes. So when love came into the picture? Love came into the picture, let's see, paske nan lavi ou vin abitye avèk yon moun. So, sa se yon abitid? Non, m pa pral di se yon abitid. Nou vin renmen, nou vin gen yon love, nou vin gen yon vi. Ok. Èske w konprann? So, avèk vi sa, nou gen restoran, epi apre restoran, m vin di, woy, sa m te panse a pa t sa vrèman. M pa renmen restoran. Sa k pase ki fè, paske m wè restoran mache byen Atlanta kounye a, but sa k pase, li pa t, e pa t sa ke w t ap chache? Ou konnen, again, ou jèn, ou panse tout bagay ou ka fè. Ki laj ou te gen lè sa? M nan ventèn mwen, petèt 21, 22. Ok, ok. Tu vois, so se pa kòmsi se yon moun ki konn sa l ap di an, se yon moun, m tèlman toujou gen rèv a kreye pou mwen menm, m ka fè l. Ok. Ou konprann? Men kounye a se lè w vin nan nitty gritty biznis lan. Kounye a ki fè m vin wè restoran pa pou mwen, paske mwen di w mwen vin isit pou lekòl. Kounye a mwen kòmanse nan Kennesaw State University epi m wè m vin pa gen tan pou lekòl. Kounye a m oblije dropped out of Kennesaw State, kounye a m ale nan University of Phoenix. Se la m vin gen. So online university? Non, yo gen yon. Yo gen yon campus? Yon campus a Dunwoody, kote w te ye a. Yo gen yon campus la. So kounye a m vin ap pran klas at night. M di, m ap fè restoran lajounen, a 6 è, 7 è m pral lekòl. So kounye a m vin gen 2 djòb, m pral nan restoran epi m pral lekòl. Kounye a chak lè pou m rive lekòl m anreta. Paske manke sèl se ou menm. Manke this se ou menm because you managing everything. Epi ou pral nan klas, you smelling like food. Tout moun di woy, kote, you smelling like food because ou pa gen tan pou gentan kouri pou al nan klas, pou al fè tout bagay sa yo. Epi kounye a, e konsa elèv yo vin konnen ke, ok, m gen yon restoran. So moun ki ayisyen nan klas la kounye a kòmanse ap vin konnen m. Yèswa, ou petèt te wè nenpòt 6 nan yo ki te nan fèt lan yèswa. Se akoz de relasyon sa, lè m pral nan klas, kounye a yo vin konnen se ayisyèn mwen ye, paske tout vi mwen, m ap monte desann, m ap bagay, epi se konsa, you know, sa ye. So, were you able to finish your master degree? Yes, I have a MBA in Business Administration. I mean, last time nou t ap pale, ou te di m ke w t ap fè PhD tou. I'm still doing my PhD. I had to take a break after my kids' father and I took, Split. You know, we just decided that, you know, life That will not was better. But we still talk. Life's still okay. And we have our own relationship, our own way, which I don't want to talk about, but we can leave that topic alone. So, the PhD part, before we go into the main thing, why did you decide pou al fè yon PhD? Mwen panse big. Paske ou pa nan yon field ki require for you to have a PhD. Pwoblèm se yon moun ki panse big. M toujou panse avèk edikasyon, tout pòt ka ouvri pou ou. That's true. Edikasyon. Yeah, that's true, guys. Yeah. Yeah, pou mwen menm, se pa t kòmsi poukisa m al fè yon PhD, it's poukisa ou pa fè yon PhD. Paske lòske w ap viv nan Amerika, lè w ouvri bouch ou, lè w parèt yon kote, se sa w konnen an moun nan konnen. Yo pa wè anyen de ou menm ankò. So, pou mwen menm, pou m te ka bay tèt mwen sa m te bezwen an, lè m rive yon kote, e m pa ka di valè, m pa ka di whatever, but e kòmsi se te gift to myself. Eseye aprann plis ke m konnen, plis kote m ka parèt, plis pòt ki ka ouvri pou mwen avèk degree sa. E m. Like a bragging rights. Non, m pa pral rele l yon bragging rights non, paske rèv mwen se pou m ekri liv. E m bezwen edike jèn fi pou yo pa panse lòske lavi, yo pa gen yon moun nan vi yo, vi an fini. So m te bezwen kòmsi, wè m pa, m pral di te, paske mwen toujou vle fè sa. Mwen toujou vle on role model Pou lè moun ap gade m, pou yo di, my God, tifi sa a ki sot Akayè, ki pa t gen anyen nan men l, ki antre Ozetazini, epi kounye a, li k ap ede young women pou yo ka bay tèt yo respè. Paske avèk edikasyon, se yon respè li ye pou ou. That's true. Se pa anyen ankò li ye. Paske ou ka manje, ou ka ouvri yon seri de pòt pou pitit ou. So, menm si w gen yon moun nan vi w, menm si w pa gen yon moun nan vi w, li vin ba w yon self confidence. So, pou mwen menm, se te pou konfidans lan m te bezwen edikasyon. Se pa t pou anyen ankò. Se just kontinye aprann toujou. Paske nan mond lan, ou pa janm fin konn. Wow, guys, do not worry. So, videyo sa, se apeprè 53 minit ke li long. So, se yon trè bèl entèvyou ke m fè avèk Lucita. So, nou kapab ale nan link ki nan deskripsyon ki anba videyo a. Click on it, epi se sa ap lage nou nan streaming channel nou an, ke nou ka gade tout videyo a. Ou konnen nan YouTube, nou pa janm depoze tout videyo nèt nan YouTube, so, because we have our own streaming channel. So, se la ke mwen ankouraje nou pou nou swiv tout travay ke m ap fè, epi tout lòt independent artist ki kolabore avè mwen, k ap fè travay yo, y ap mete yo la nan channel la. So, se yon channel ke mwen ankouraje nou pou nou sipòte. Mwen se yon sòt de tifi pou membership la ki ka ede nou pou nou vwayaje, pou nou al fè travay yo, epi pou nou achte ekipman pou nou fè sa gen pou nou fè. So, sipòte, si nou pa vle member, nou gen dwa bay tips, nou gen dwa donation, whatever. Konprann? So, ankouraje travay la. Men se yon trè, trè, trè bèl entèvyou ke m fè avèk Lucita. So, gen anpil gem ke li depoze nan entèvyou sa ke nou ka aprann, epi anpil enfòmasyon. So, please, guys, so go there. Kòm mwen di nou, se prèske premye 10 minit nan videyo a ke m mete. But se yon trè bèl videyo. 53 minit ke li ye. Sitou bèl angajman ant nou de a k ap pale de life, de fèt la, de tout bagay. Ok, so I'll see you there, guys. Ok, bye. E don't forget to subscribe to the channel. Thank you. I love you guys.